Mezanmi kòman nou ye? Fòm di nou gen yon bann moun, gen yon bann atis ayisyen ki pran pòz yo fache, yo estomake paske jan Pastè Gregory pale de chantè Tabou Combo a. Mwen menm m te fè yon videyo, m te di, bon m te pran yon lòt vèsyon, m te di kòmsi desten, m te bay definisyon an. Men m ap pran yon lòt vèsyon kounya la, dezyèm pati a. Depi kilè kòmsi atis ayisyen te konn renmen atis ayisyen parèy yo? Depi kilè nou konn met tèt ansanm? Sinon pa tap gen Djakout number one, Djakout number two, Djakout kounya vin gen ekip. Sinon pa tap gen Carimi ki vin chanje an kay, ki vin chanje an vibe. Nou ka pran tout toujou, sinon pa tap gen Zenglen ki vin bay, nou sot nan Zenglen ki vin bay New Look, ki vin bay, kòman rele bagay sa, kòm m pa konnen, tout Klass, tout bagay sa yo. Se yon sèl djaz nèg yo gen epi yo divize la, yo fè divòs yo wi. Sa di pa gen solidarite antre nou, nou konnen nou youn pa vle wè lòt. Sa pastè a di an, misye pa fin gen tò nèt, li gen 25 pousan rezon. M met pastè Gregory an defi pou li ta pale konsa de Wyclef Jean, paske Wyclef Jean fè lajan. E sa yo di nou, nou non, nou, nou non, e chairman n ap fè kaka, ret la tou sal radòt. Jounen jodi an si Shoubou te gen des milliards de dollars, li pa t ap janm ap rive, m konprann sa l fè lè l ap rive nan èpòt la, l ap ranmase 20 dola nan men moun, men lè Shoubou kanpe Shoubou di, m konprann sa, se yon lejand, men lejand san lajan, li pa egal anyen menn. Paske lè yon nèg w ap desann, kòmsi pou m ta rive Ayiti la, m bezwen fè nèg k ap jwe mizik yo kado 350 dola, pou Boss Bens pa ka rale 350 dola nan pòch li pou l fè kado, fò l oblije ap mande chak moun yon 20 dola. Li pa mande l pou li, m konprann Shoubou pa mande l pou li. Men l ap mande pou tout moun, men an 3 piman ou panse ke Wyclef Jean ap nan yon avyon, l ap debake an Ayiti, li pral mande, l ap rale nan pòch li l bay. Se jis pou l moutre ke m konprann ke fò nou respekte lejand, nou retire chapo devan tout sa moun yo fè, men an 3 piman, nou tout ap mouri. Men lè w nèg ou kanpe w di m ke ou fè le tour du monde, tout moun ap chante mizik ou epi gon kote nou manke. Nou tout bagay, nou sipèsta, nou koni, men nou gon pwoblèm lajan mesye, an 3 pi mwa. Nou konn anpil nan nou la vre, nou fè non nou se animatè, nou se chantè, nou se mizisyen. Epi lè n gade pou n wè nou mouri, nou pral mouri, n pa regle anyen menn. E sa Boss Ben toujou ap di n mesye leve nivo a, fè biznis. Sa pastè a di, bon ou ka di sa w vle, menm si pastè a tou n ap tou di w sa pastè a, ou ap fè 10 milyon la nan 40 jou, ou konprann, w ap mande moun e m panse priyè 1000 dola. Men misye smart li menm. L ap fè biznis li. Se si ke m garanti w aprè 40 an yon nèg tankou Gregory p ap janm al fè sa l ap mande moun pou ede lòt moun yo. M konprann de bòn fwa kòmsi w se yon nèg kòmsi k koni. Men tout nèg k ap di w respekte yon lejand. Nou tout nèg se view n ap chache. Tout nèg ki te fè foto a Shoubou k ap mete l la, m ap tou di Shoubou sa. Mwen menm se mwen ki pi real la. Si w te mouri la tout nèg t ap di menm pawòl la men an 3 pi mwa. Shoubou m pa konn si w gen pitit bagay men hey mwen m gen yon gwo atis evanjelik ke m konnen gwo sipèsta l te an Ayiti gen yon lè l rive Miami pitit li di l pitit li pral rantre nan kolèj li pa gen kòb pou l antre bagay kòmsi pral m pa konnen pral al nan inivèsite bagay se epi li di papi ou di m lè w t Ayiti ou te trè koni ou di m lè w t Ayiti ou te tout moun t ap pale de ou men kounye a la m bezwen antre al nan inivèsite a. Sa vle di kisa mwen menm sa fè map travay a fòs mwen sa fèm di m se biznisman m pa fè anyen gratis. Pou lè pitit mwen gen 16 ans lèl mande mande yon ti machin fòm ka ba lil. Menm si yon ti machin a koud, yon ti machin a pil fòm ka ba lil. Sa vle di nou tout kap pwopòz nou kounya nap fè lojik. Epi nou tout nèt konn fè lojik. Oh respekte yon lejand, respekte yon lejand kisa? Ou panse ke, eskize m wi, ou panse Shoubou pral parèt la, li pral di li te nan Tabou Combo, li fè le tour du monde, li fout, ou konprann, ala kontan m kontan, fè tout mizik sa yo, epi li parèt nan Bank of America nan Miami. Li rive la nan New York City nan Bank of America, epi pral di, ok mesye Shoubou, le fèt ke w te fè tout mizik sa yo, epi men ou ka, men kòb, non! Se pou nou striktire vi nou, nou lage vi nou twòp devan dèyè. Nou p ap konprann sa. M pa, mwen menm, m ap ba w verite. Si Shoubou vle pale a, fou Shoubou ta di kèt, mwen menm se yon nèg konsa m ye. Gen de wont yon moun ban m di se mwen ki te merite l. Sa di ke si Wyclef pa t ap pran wont sa a. Hein? Ou panse kòmsi yon nèg tankou Jay-Z pa t ap pran wont sa a? Sa vle di kisa? Se vre pastè a, ou pa kab di nèg la ap mande vre, ou pa t bare l ap mande. E tout moun gen dwa mande tou. Men pa kont, pandan w ap fè tout bagay sa a, ou menm ki jèn, pa swiv chemen nèg sa yo nan sans sa a. Nou fè siksè nan tout bagay. Bèl ti fanm, tout moun konnen nou, nou pa gen yon goud nan pòch nou, e konsa nou tout ye, n ap mande. Pa fè wont sèvi kolè, nou konnen n byen, nou tout nèg k ap pran pòz nou la mesye, nou pa sou yon mèrd. Nou konnen nou pa sou anyen, nou konnen se grate n ap grate pou n santi. Nou konnen gen ti fanm nan nou rive nan restoran nou pa ka ba l manje. Olye pou n ap pran pòz nou, n ap estomake. Se pou nou pran konsyans ke etchenmay sa pa gen anyen ladan l. Anyen! Sinon nou pa t ap nan kach ap zèl la. Nou pa t ap pase mizè ap mande moun nou pa wè. Nou se mandyan n tounen. Pastè ap mande gwo kòb li men li pa egare. Mande, pastè prije yo. Men nou menm tou nou ka mande tou nan jan n ap striktire vi nou paske gen de jan nou t ap mennen gen bagay nou te ka fè. Choubou, tout moun k ap pran pòz yo la pa okipe yo. Se view y ap fè. Se tèt yo yo wè sinon ou e pa tande m dènyèman m tande ou te fè ou t ap ranmase kòb la konbyen moun ki te ba w konbyen atis ki te kanpe avè w nou fake twòp kounya n ap pran pòz nou rayi pastè Gregory pastè pou sa l di a sa l di a l gen 20 pousan mwen m bòz mwen di l gen 20 pousan rezon 20 pousan rezon paske li pa ta ka kanpe konsa pou l pale de Wyclef se paske nou sal vre mesye Choubou si w rive Ayiti man valè kòb ou fè ou te ka kanpe la man ou te ka kanpe la Choubou si w bezwen bay yon 500 dola w ka rale l nan pòch ou mwen menm ti bòs Benz m rive Ayiti m ka bay sa a. Men m pa wè kisa k gen la non. Kounya ou kenbe ou pa legliz wap fè ofrand. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz. Li lè li tan pou nou real. Nou fake twòp. Jezi pi fò. Ayy.